Oh, dirèk la? Kòman w ye la? Kòman w ye, patwòn? M trè byen. Ah, monchè, m sot anba la, m ap monte. Talè a la m sot wè frè Ti Blan ki nan bank lan k ap jwe bòlèt. Li di m konsa, se yon revelasyon. Pa jwe bagay serye non. Wi. Ti Blan. Frè Ti Blan. Talè a l ap di m kòman prèch la te bon epi w di w wè l nan bank bòlèt ap jwe bòlèt. Wi, m wè l ap jwe. M wè l ap jwe, li di m konsa se yon revelasyon li fè pou mèt bank lan, li ta di l sa. Non, m pa kwè, m pa kwè nan sa. Ebyen, frè Pyè, se Ti Blan tèlman kwè nan levanjil, m pa kwè, m pa kwè. Se jan m di w la, frè a. Ou kwè nan sa w di a? Wi, dirèk. E kretyen pa fèt pa bay manti. Wi, mwen, m kwè nan sa m di a. M wè l a de zye pa m. Ou wè l? Wi, mwen kwè nan sa m di w la, wi. De tout fason, m desu de misye. M pa kwè, m pa kwè sa vre, mesye. Ebyen, frè, dirèk la. Wi, dirèk la, l fè l. Ebyen, dakò, n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Sa k deranje l la? Hello? Yes, se la belle. Bonsoir. Yes, se la belle Christy. Wi. Kòman w ye? Mwen byen, wi, e ou menm? Anfòm. Kiyès nou ta? Ou pa sonje te rankontre m sou plaj la? Wi, men si w idantifye w, m ap wè l pi senp. Ok, se Manito. Ok, dakò. Kòman aktivite w ye? Anfòm. E pou ou? Ou konnen depi lè m sot sou plaj la, imaj ou nan lespri m. Vrèman? Wè. Ok. Yeah. Se kòmsi m te tou fotografye w avèk je m, so li pa nan lespri m, li pa janm detache, like, m pa renmen wè yon lòt fanm ankò. Li pa osi fasil. Ah bon? Yeah, so, sa fè m plezi wi, mwen saj anpil. Pase m panse w pa t ap pran apèl. Vrèman, e plizyè moun di m sa men m pa menm saj non. Ah bon? Mwen trè saj. Vrèman? Wi. Ok, mèsi kanmenm. An pasan, ou gen bèl ti vwa. Mèsi. Bon, ban m di w, nou p ap ka ret tèlman pale non paske m okipe la. M ap. Deja? Oh wow. Epi poutan mwen m panse m te pral fè tout jounen ap pale avè w paske tèlman vwa w bèl. Pa vrèman, paske m okipe. Ayayay. Ok. Dakò. Nou ka pale yon lòt lè, sa p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m. Ok, dezole pou deranjman an. Yon lòt lè. Dakò. Alright. Gad sa sista soti l poko janm antre oh. E pa dat madanm sa soti jan l soti li pa janm vini. Anfen poze pou m tann li. Ann di akrilik w ap fè. Non m pa fè akrilik non m ap fè yon ti zong senp. Ah jèl w ap fè, Infinity fè tout wi poukisa w pa fè zong an jèl. Ebyen m ap fè l konsa paske m renmen lè zong mwen pi. Si w te fè l a jèl ann di zong ou t ap pi bèl, Infinity fè tout. M ap eseye fè l paske m pa konn abitye fè l deja. L ap bèl, w ap satisfè depi w fè l. M ta swete sa, depi l pa bèl m p ap janm vin nan Infinity ankò. W ap vini, fò w vini, Infinity ap satisfè w. Ebyen ok, m ap eseye fè sa. Dakò. Sista? Sista! Wi? Vini wi. Oh. Sot pase yon mizè la, fanmi. Ou konn jan Ayiti fonksyone. Dat ou sòti la? E pa ti mizè m sot pase la non. Bon, ou konnen jan bagay yo ye an Ayiti. Kisa w ap fè la, sista? Ah, m t ap prepare yon ti bagay la pou fè ti manje m poze m. M ap manje wi. Li poko prè? Non. Ebyen vini non. Dat sa sista, m pa ka rete non. Ou tèlman grangou. Konbyen kòb manmi voye la? 100 dola l voye wi. Bon, se sa l gen, li l voye bon. Ok. N ap reziye nou avè l. Pa gen pwoblèm non. Ban m pa m nan. Ok. Oh, sista, nan 100 dola, 1000 goud sèlman ban m? Wi. Kòman 1000 goud la? Oh. E mwen ki sot pase tout mizè yo nan liy nan pou kont mwen wi. Menm si sa, peu importe, men m panse gen tout bagay nan kay la, w pa pral fè depans pou m achte manje. Ah, sista, w ap erè nan sa. Sitou, m bezwen fè kò m bèl. Ou konnen fèt pral rive. Ou konnen m an vye pa itil nan menm. Li pa menm ka fè anyen. M oblije. Humm. Ok. Sista, pa di m ou fache non. Non, fache. Sa va. Ebyen ok. Byen ke se 200 dola manmi voye ban mwen, se vre men m pa ta ka lonje tou 200 dola bay sista. E anplis tou m pa ka ba l mwatye. Mwen m gen kòmsi m wè m gen plis reskonsabilite sou kont mwen. Pase manman pa itil la menm. Li pa janm gen lajan, li pa janm gen anyen. Okontrè lè l vin la e chache l vin chache. E fèt pral rive, fò m fè kò m bèl, tou sa. L ap reziye l, m wè l pa kontan wi. Men, m ap fè yon fason pou m jere sa kanmenm. Wi? Kiyès? Se Ti Blan. Humm, antre non. Oh, bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. E, w ap fè gwo madam? Wi, ou konnen. E, m wè w anlè. Li bon wi, w anlè a. Ou konnen, depi m pa fè anyen. E, kot madam Joane, li pa la? Joane anndan wi, nan sal a manje a. Mwen t al kote l. Mwen pase la kote l nan sal a manje a. Ah ok, dakò. Dakò. Pou manmi voye 100 dola pou e Joane banm 1000 goud humm bagay sa di. Oh bonswa madam. Kòman w ye ti blan? Kòman w ye la Joane? Oh dat m pa wè w. Ah. Bon ti blan kòman w vin la? Ki abiman k sou w la? Sa w wè sou mwen? Ah m pa renmen stil sa. Kòmsi dat m pa t wè w la e sa w t ap regle? Sa t sou mwen? Woy gade l sanble yon ti pòlka. Sa t sou w la? Gad lè l. Rad ki sou mwen? Gade se wap pouse kòw kòm ti. Apre sa, sa w regle menm? M pa janm wè w pitit konsa w lage nou, ou konnen nou de ak nan kay la sèlman. Sa w gen wap voye jou la? Pa gen anyen la? Sa w te mete la? Ah, ou pa gen anyen la, pale. Sa, ou pa gen anyen a manje la? Sa te mete, pa pa. Mwen m panse defo sa w te kite l wi. Sa w te mete anba kouvèp la? Pa gen pen, ou pouse moun pou kò w, ou pouse bagay. Men pen. Pouse jwèt. Pa gen dan griyen non kounya peyi lòk wi. Peyi lòk tout bagay lòk nèt wi. Konn jòj. Gad bagay dlo yo gen la. Oh oh. Pa gen ji tou. Se gwo zafè pa gen anyen. Yo pa gen anyen. Apa ti blan pran kay la nan men. Yo pa gen anyen. Christy. Wi. Yo pa gen anyen. Oh, ou pa vin gade istwa ti blan anndan kay la? Yo pa gen anyen. Andy, kòman mennaj ou ye? Li trè byen, li anfòm. Mennaj ou k fè w vin nan Infinity la? Wi. Mennaj ou pale w de Infinity byen? Wi, li pale m de Infinity, li di m Infinity bon. Ok, w ap satisfè de sèvis yo paske li abitye vin isi an deja. Men telefòn ou ap sone wi. Mennaj mwen k ap rele m wi. Mon prince. Sa w ap fè la? M ap panse avèk moman nou te konn pase yo. Mwen vle reviv yo ankò. Mwen nan Infinity wi. Men sa n ap fè la. M ap vin kote w, lakay ou. M lakay mwen wi. Kijan w fè sa? W ap sòti deyò a, pran yon moto, m ap tann ou devan baryè a. Lè w vini fè m konnen. Enben oke, men fò w ta vin kontre m devan baryè lakay ou la. Enben oke baby, m ap fè sa. Enben oke ma chérie. Dakò baby, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Andy, mennaj ou ap rele w la a? Wi, li menm wi. Sa l gen kole nan kò w konsa? Oh oh, pitit, enben w poko janm damou? Nèg sa pa ka rache yon may? Kòman? Li pa t konnen nan studio w te vini? Menm ke nan studio m te vini. Oh oh! Bon e li ki te voye w epi tou l ap rele w konsa? Oh, kòman l pa rele m nan? Ou pa di pa gen nèg nan studio. Enben nou menm nou poko damou nou menm. Oh oh! Ou twò nayiv. Oh oh, sa l ap di la? Ou fèk parèt nan yon studio, mennaj ou gentan ap pede rele w san rete. Poukisa? Kòman l pa rele m nan? Li pa vle pèdi. Ah ah. Ou wè, gade, li pa rele m nan ankò. Ou twò nayiv, pitit. Ah ah, sa w pasyone de lanmou sa. Chache mennaj pa w. M ap pale a moun avè m nan, fon ti silans silvouplè. Alo? Babe, m ap vini talè wi. Ah men ok. Pral byen pase la Jisle. Tonton pa la kay pou yo. Oh nou pral fè Fi prese vit fè zong dam nan pou voye dam nan ale non pitit. Oh m pa ka blese l Oh nèg sa menm li pasyone de nèg sa tout jounen pou nèg sa ap rele l nan telefòn. Ou konn sak fè w pa konprann paske w poko jwenn yon moun ou damou. M poko bezwen damou nan nivo sa. Oh oh. Ou twò damou. Sèlman siveye kò paske tonton pa la li ka touye w. Li p ap touye m paske li p ap janm fè sa. Li p ap janm fè sa. Men toujou fè l mennen w nan Infinity vin fè zong ou, e pa chita lakay li tout jounen. Fò vin fè, fò fè l met frechè sou ou pou toujou bèl. Oh, pa di sa non. Jan w wè nèg la renmen m. Li renmen lè m bèl tou wi. Fò mennen l la tou. Li vin la lontan. M ap di l sa, m panse l ap vin la. Paske m renmen jan nou fè zong mwen an e m panse m ap mennen l tou. Pwochèn fwa lè w ap tounen, fò fè akrilik an jèl pou zong ou ka pli bèl, fò fè zong ou an ti jan pi long. Ok, m ap fè sa. M ap mennen, m ap vin a mennaj mwen tou wi paske gen lòt moun ki ka wè l, tankou ap mache pou kò l, yo ka pran l. Kounye a m pasyone de nèg sa, m pa vle pou l kite w non. Kite m? Hum! Ou pa konn sa w ap di an. M ta swete sa. Non, kite m. Kote l ka kite m sa? M ta swete sa. E si l vin nan studio a, m pran l nan men w. Ou pran l nan men m? Hey! Sa t ap gen la? Anfen. M pa t ka sipòte bagay sa. Nèg sa. Pèdi, men pou jwèt sa p ap janm. Mwen depi l vin la, mwen menm k ap kotize. Enben m p ap vin nan studio nou ankò. M ap ba l ti masaj pou moule men, biswa, cheri. Tout bagay sa. Enben, m ap vin nan studio a pou kò m, m a kite l lakay mwen. Oh, anben w ap kite kras manje zong li? M a fè l pou li. Oh, oh, w ap blese l ak pens. M p ap blese l. Ou konn kenbe pens? Wi, m konn kenbe pens. Oh, oh. Menm si m pa konn kenbe, m ap fè w montre m. Twòp bagay. Oh! Ala! E ala! Ala! Ou pa bezwen ap vin mande sa sa ye la. Ou annik vini ou pa mande, ou pa t mete, ou annik rantre w ap chache ou jwenn. E pou pran l jan l ye a. Sa vle di yon ji nou pa ka fè? Non, ou p ap vin di sa la non, paske m pa t voye w, m pa t ba ou. De jèn fanm yo kite nou an kay pou men yon ji nou pa ka fè? Christy pale avè l non. Pale avè Christy la. Yon ji de jèn fanm nan kay menni. Menni! Bon mwen wè sa. Nèg mwen bay pou sere m al lakay la montre moun. E nou de jèn fanm pa ka fè yon ji isi a. E kòmsi ou menm ou konn fè, moun lakay ou tèlman konn fè. Hein, w ap konnen. Gade, gade. Ay la. Ti blan vin chita anba la vwa. Ou konnen e zanmi m ye. Ou konnen e ou k zanmi m. Ou wè lè w vin la, ou konfòme w. Konn kòman pou w pale, konn kòman pou w jere anndan kay la tande. Kite sa, kite sa. Sa k pase menm, sa te regle? Pa gen anyen serye k regle non. Kòman pa gen anyen serye te regle a? Menm w anfòm konsa ou byen klere w pa gen anyen te regle. Sa kòman mennaj ou ye? Ah, nèg sa pitit, pa pale m de li. Sa tèlman ap bay pwoblèm. Humm, anfen. Wi, kòman manman w ye menm? Bon, manmi pa twò byen non, li malad lòt bò a. Li pa twò byen, gade, nou pa gen anyen. Sa misye vle di nan bouch ou? Eh, madanm mwen dabò, nan ou vin la, ou jwenn manje, fò w jwenn lajan tou pou ale. Pa janm gen anyen isi a. Eh, wè, depi w wè m ta tande pòt la frape, m ta wè e ou k ap vini, m ap fèmen pòt la. Ah, pa pa cheri, men manman w, sa manman w ak sa manman w ak bon, pa pa cheri manman w. Li malad, li malad. Li malad? Sa l genyen? Ou konnen, li kòmanse tou nan granmoun. Maladi granmoun. Ou konnen mwen fò m ale, paske m gon bagay m ap regle la. Dayè tan rive sou mwen, e fò m al verifye bagay mwen byen, pou m konn sa k pase. Pa nan jwèt. M te byen kontan vizit la wi, malgre lè w vin la e defisi w vin fè moun fè la. Bon, ou konn fò m ale, m di w lè gen bagay pou m pale. Bon m di w, fò nou wè wi, paske nou gen bagay pou n pale, nou gen anpil bagay pou n regle. Ah, pa gen pwoblèm, m la, m la, m ap mennen nou ale. Ebyen ok, dakò. Ok, ale. Papi. Baby. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou bebe? Pa fè anfòm non cheri, paske m potko tande w. Kounya m espere w anfòm bebe. Ok, so kòm m pa wè w depi biwo a tou sa, m espere ke mwen pa deranje w. Pa vrèman cheri. Ok. Sa w panse pita mwen nan w ap sot travay pou ta pase kote m? M pa gen pwoblèm non papi. Sèlman m ap pase chanje m avan epi m ap vini. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. So, ou pa pèdi tan tou wi. Non, m pa fè sa. Men lè m vini m p ap ka rete anpil non cheri. Ok, pa gen pwoblèm cheri. But m anvi wè w so fè yon fason pou w vini. Wi ok, m ap vini. Ok, dakò cheri. Je t'aime beaucoup baby. Je t'aime plus baby. Ah, chak lè nou pale ou fè m santi kè m rache cheri. Humm bisous bebe a plus tard. Ok baby dakò. Dakò. Medam sa yo nan Infinity sa hey lè w rele m nan poutèt m ap di kout cheri tout tout amou sa pitit oh oh y ap pran nèg la depi w wè m pral nan Infinity sa gèlè m pa pral avè w non. Ah cheri ou konnen nèg ou pou ou pou kont ou pa gen moun ki ka pran Oh bon jan y ap di konsa y ap pran nèg sa nan men m la hey. Ah ou pa bezwen pè cheri ou pa bezwen pè ou konn nèg ou pou ou pou kont ou ou pa bezwen pè sa w gentan kè w genlè gentan kase. Kòman kè m pa ka kase a m tèlman damou se yon bagay grav sa vle di m pa vle pèdi w baby. Ah cheri men ou konnen m pou ou pou kont ou deja. M konn sa. Li di yo ban m di w baby. Sòti n te fè avan yè a, kòman w te twouve sa baby? Wi, m te vrèman kontan. Se m wè w te trè senp, ou pa t makiye, ou te fè tout sa mennaj ou mande w. Ou konnen babe, depi w renmen yon moun, ou prè pou w fè tout sakrifis pou rann li alèz. Ah cheri, an palan de sa, kijan w bouje ak lekòl la la? Kèt, bagay lekòl sa ban m pwoblèm. Ou pa konnen pou le moman e sèl ou ki enterese m? Ah cheri, m pa renmen jan w reponn mwen an menm non. Kòman sa baby? Ki bagay, m pa renmen sa w di an tou non. Chak lè m avè w se edikasyon, edikasyon. Ou fè m vin la, m kòmanse gate sanm. Ah cheri pa fè sa, pa fè sa. Piga w fache bebe. E pou byen w m ap pale. Paske ou konnen konesans se dife bwa, li jou sispann alimante l. Men m konprann babe oh. Ah cheri pa fè sa, ou pa, baby ou pa konnen m renmen w anpil. M konn sa. Tande cheri, konnen la réussite exige des sacrifices. Men m konprann babe, anpil bagay matyè sitou matematik, fizik pou ap travay ah anfen. Men cheri ou oblije, tande baby, ou wè vi ou reve viv lan depann de desizyon w ap pran nan vi w chak jou. Wè, lekòl se youn ladan yo. Bon. Poukisa l rele m? Sa l bezwen? Alo. Alo bebe chéri, kòman w ye mon amour? Kiyès ki bebe w la? Oh, bebe manman w la wi chéri. Pa rele m bebe tande. Epi konprann ou lè w ap pale ansanm avè m. Manmi, Poukisa w pa bliye le passé bebe? Wè, Hein chérie? M ap di w sa. Ou wè tout istwa ki kòmanse, vle ou pa, bèl ou pa, li gen pou l fini tande. M fè w konn sa jodi a. Bebe, manman w te renmen anpil la wi chérie. Manmi, silteplè, konprann mwen bebe. E, ban m di w, w ap tande m chérie? Pale m ap tande w. Mwen asepte m fè erè bebe. Men an palan de sa, e nou gen anpil bagay pou nou pale. Ann eseye n ap pran randevou cheri. Kibò? Menm ti kote w konnen w renmen anpil la cheri. M ap tou di w sa, m ap vini men pa sa pa vle di e zanmi mwen ye pou sa. M tou fè w konn sa. Bebe, ou pa gen de manman cheri, se yon sèl manman w gen cheri. Ou konnen kòman manman w renmen w bebe. Hein? Ou konprann mwen cheri? Eseye saj, dakò bebe? M tou fè w konn sa. Ya ok. Saj bebe. M chita la byen pwòp wi, li vin deranje lespri m. Nèg sa, nenpòt jan sa ye fò m fon fason pou m retire l nan vi m. Pase chak li rele m, chak m wè l li ban m pwoblèm. Nèg sa se yon viris li ye mwen vre wi. Yon viris li tounen nan vi m wi. Kèt. Cheri mwen konprann, mwen pwomèt ou tout sa w di yo mwen pral pran lekòl mwen o serye. Cheri m te gen yon bagay m te di w wi. Anben cheri pa la mennaj ou non. Babe, ou konnen ou se sèl nèg ki bay vi m yon lòt sans. Paske ou toujou depi map pale avèw ou pa rete sou lanmou sèlman ou toujou ap kòmsi kòmsi m ta diw pou ap pousiv mwen avèk lekòl mwen renmen sa anpil. Ah baby ou konnen nou gon avni a nou dwe pou n prepare m oblije ede w lè w kòmanse fèb. Mèsi pou tout bagay je t'aime chérie. Je t'aime baby. Cheri, m pap twò rete non, fò m ale paske manmi pa konn kote m te ye. Ah cheri, manmi konnen nan studio a li toujou la? M pa konnen si l pase. Ou prale babe? Wi. Ben alò cheri. Te kontan wè w. M renmen w tou wi. Cheri. Ah, kounye a la ti pwoblèm ki te pase lòt jou a la, se li menm ki la toujou? Wi. Kòman sa? Kòman kòman sa? An tou sa k pase w menm? M pa konnen non. Ou gen lòt moun? M pa konnen. Nan ki sa w la? M pa konnen non. Mwen voye m telefòn nan. Non. Voye m telefòn nan. Non. Ou ka voye m telefòn nan. Ok, trè byen. W ap byen pale. M mande w telefòn nan prete, ou di m non, epi w ap mande m pa nan prete. Kòm se ou gason an. M pa konnen. An tou sa k ap pase w? M marye avè w pandan 2 zan, se pwoblèm w ap ban m pwoblèm sou pwoblèm. Ou anmède mouda w wi. Paske se sa w merite. Ou anmède kò w wi. E sa w merite. Ou anmède kò w wi. E sa w merite. Ou ret nan wòl ou, ret nan wòl ou pou fè tout tan w la. De preferans prete m telefòn ou an silvouplè. Ou anmède mouda w wi. M dwe nan koki w, prete m telefòn ou an. Ok, rete nan wòl ou. Prete m telefòn ou an ok. M sispèk ou gon fanm. E sa k fè w ap aji avè m konsa? Retire kòd la silvouplè. Ok, enben ou ta di men kòd la pou w bezwen? Retire kòd la silvouplè. M p ap kapab. Sa k fè w p ap kapab? E ou k gason an? M pa konnen non. Fè m di w bagay cheri, ann pa fè l, ann pa fè l fè w pakèt pale anpil. M marye avè w pandan 2 zan, e pa vre? Depi 2 zan sa se pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. W ap mennen zanmi w vin la kounye a w ap pran pretèks w ap di se telefòn ki pwoblèm nan? W ap men, m ap mennen zanmi vin la? Kòman sa? Lè w pati, ou fè pil tan deyò. Ou pa t konn fè yo. Se yon lòt fanm ou genyen. Ou pa ban m tan. Cheri, ki sa fè lòt fanm w ap pale la? Jan m gen lòt fanm la? Wi, ou gen lòt fanm deyò. W anmède kò w wi. M anmède kò m. Kòman sa? Kòman m anmède kò m nan? M mande w kòd telefòn nan, se li pou ban mwen. M vrèman kontan wè avèw midi a. Mwen menm tou cheri. Epi ou vrèman waw. Ou konnen, madanm ou toujou waw. Sa fè plezi cheri. Kontan sa. M vrèman renmen fason w abiye a cheri. Mèsi baby. Ok. Men, an palan de sa, kòman w ap bouje avèk travay lan tou sa? Pa mal cheri. Ok. Kòm le pli souvan, m toujou konnen direktè yo pafwa lè yo bay yon moun yon djòb yo toujou ap mande l fòk li fè yon lòt bagay aprè. Èske pa gon aksyon konsa? Non baby, pa gon aksyon konsa pwodui. Ou kwè sa w di m nan cheri? Mph, direktè la pa mande m de djòb. E menm si l te mande m, ou konnen m pa t ap asepte sa. E menm si se vre m nan nesesite lajan, men m pa fè sa ki mal pou m gen lajan. Jounen jodi a, anpil jèn fi pran plezi yo nan fè sa ki pa rekòmande nan sosyete a pou yo ka gen lajan. M pa renmen l ditou. E m pa m pa de ce genre. Wè, m vrèman kontan dèske yo konn sa cheri. Men ou konnen ke mwen menm s on nèg ki ekstrèmeman jalou cheri. Ou konn sa trè byen. M konnen bebe, pa enkyete w pou sa. Ok cheri, paske ti kè m piti anpil. M p ap fè w fè jalou. Ok bebe. Pwomi. Ok bebe, m vrèman kontan sa cheri. Dakò bebe. Hey, baby, ou prale? Wi m prale. Ebyen ok, so m ap call ou. Dakò. Ebyen ok, bye bye cheri. M konnen nou, bann fanm okay. Ou konnen nou bann fanm. An nou m ap di w dènye pawòl m sot la. Paske se la pou m kite ba ou, m ap di w menm bagay. Ou te dwe ale. Tande sa m di w la. Tande sa m di w la. Ou wè telefòn, se li kraze yon fwaye. Ok? Ou gen telefòn ou, m pa nan telefòn ou, pa vin nan telefòn mwen. Mwen menm fò m ale mwen menm. Gen bagay m bezwen wè. Paske m ap swiv ou lontan. Ki mele m sa m ba w regle m mwen. Mwen tout paran, tout paran pale a se fanm. Ou konn konn fanm sa? Ou gen yo vre, ou gen yo vre. E konsa w te, e konsa nou te konn ye? E konsa nou te konn ye? Ou gen yo vre. Ou bezwen jwenn zanmi w, e pa jwenn zanmi w non. Ebyen ou menm ou bezwen al jwenn fanm ou tou. Ou mèt al jwenn li. Domaj ou bagay sa ou. E pa vre. Cheri sa fè lontan map pale avèw ou pa janm reponn mwen. Ou konn janm renmen w. Poukisa bon ou konnen m gen mennaj ou te vle m reponn ou? Pa mennaj ou pale la. M pa ka fè 2 nèg alafwa ok. Ebyen jere misye map jere w. Nan. Kòman sa? Ou ka jere m m pap ka jere w paske m pa ka fè 2 nèg, on sèl nèg pou m fè. Ou pa kwè nan lanmou? Non, m pa kwè nan lanmou. Ebyen bon mwen chans m pou sa cheri. Non. Kòman non? Dezole. Ou mèt fè sa w vle ou pap ka genyen m. M genyen w deja, si nèg la te mennaj ou m tap ba w kote. Dezole. Ou genyen mwen m pa genyen w. Kot mennaj ou? Kot mennaj mwen? Ou bezwen konnen l? Sa k fè l pa voye nonm mwen? Sa sa regade w? Kòman sa regade m nan cheri? Pa fre bouch ou. Ah bebe, fò w renmen moun ki renmen w. Si l te renmen w, l t ap avè w. M konnen l renmen m. Kòman w fè konnen l renmen w? Paske li pwouve m sa. Oh, bon l ban m tan pou m pale avè w. Nou menm gason, nou menm. Ou gen madanm ou epi w lè fini w ap mande m renmen. Madanm, kote m jwenn avè l? Kisa? Kote m jwenn a madanm sa? Kote w jwenn avèk madanm sa? Mwen m avè l m gentan marye deja ak madanm mwen. M gen mari, ok. Mari? M gen mari. Paske mwen menm m ta gen yon kòm fanm. Ou wè mari m, li ban m tout sa m gen bezwen. Men l pa ba w lanmou, l pa ba w atansyon. Kisa? Li pa ba w lanmou, li pa ba w atansyon. Li ban m tout bagay. Ba w tout bagay pou l avè w. Wi, yon sèl bagay li pa ban mwen. Men li ban m tout bagay nèt. Cheri m pral di w. M pa manke anyen. Wè si w renmen avè m, m ap tankou bòdigad ou. Non, tout sa se blòf. M ap tankou linèt a je l. Ou pral nan machin m ap tout kote avè w nèt. A e pworèm w ap ban m. M pa ba w okenn pwoblèm non cheri. Non. Ou pa kwè m renmen w? Non. Meyè fason pou w konnen nèg renmen w se kite l antre nan vi w. Renmen tèt ou anvan w renmen m, ok? Monchè a pa ayè, yè m wè yon ti dam k ap pase la, a pa yè mwen k moute lakay ou wi frè m. Atò pou sa w kanpe m la pou w poze m kesyon? Oh, bon m di w yon bagay. Ou konnen m p ap rakonte w tout afè m nèt. Monchè se yon pren yon moun te vin fè. M ap ba w ti kal. Ou konnen m p ap pa ba w bay yo. Monchè se yon dam ki vin fè yon pren. Yon boul bòlèt li vin. Woy, pandan w ap di sa, men ban m tcheke m wè pase lè bòlèt la rive. Tann mwen. Ou pa konn sa k fè l ou menm? Ban m verifye bòlèt la. Ban m verifye. Verifye, verifye. Jòf, m bay moun nan 3 boul. Bay moun nan 3 boul. Chans! Ou bon sou yo. M bon. M bay moun nan 3 boul, gen 2 fè. Ki boul sa yo? Ki boul sa yo? Wè li, 2 0 moute premye lo men. Woy! 2 0. Wè li, 2 0 premye lo. Wè li. Oh, nou bon sou yo, nou bon sou yo. Nou pran, m pran 2. E dezyèm lo, 11, wè li. Woy! M te bay moun nan 3 boul. M pa pran twazyèm nan, m ba l 58, gad se 47 ki fè m son mat. Men m fè pwen an kanmenm. Ay gason! Ah monchè. Oh. Fò ban m nan kòb la. Non sa e pwen, sa e dyab li ye. Non, sa e kòb dyab. Fò ban m bay. Ou wè sa m di w la? Twazyèm lo a se 47. Ou wè lè w pran jwè w vòlè ta son lòt bagay. Menm lè m pa fè twazyèm nan, men m ba l 2 nan kòb la. Fò ban m nan kòb la. Men Jezi! Oh! Sa k pase mesye sa la? Mesye sa w genyen? Sa m genyen bòs? Oh, kalte jan mwen de men w lè w pran lanmwe sa? Jezi, Jezi. Alò, w ap konn jwe bile. W ap konn jwe. Misye gen. Ale m ale, ale m ale. Se konsa lè Sentespri moute moun, lè m gen lwa e konsa wè. Non mwen m pa janm wè w gen lwa konsa. Oh, men m fè chwazisman wi. Genlè fou misye fou. Genlè fou misye fou non. Rete! Epi twòp pale anpil ok si w wè m te chita la ou te ka ranse avè m ou di mari m pa gen tan pou mwen twòp pale anpil I'm sorry ok orevwa bye. Toujou pi enteresan, toujou pi enteresan men pale avè l ap fè stil. Antouka, m sonje m te kwaze a yon fanm. Magarit la sanble yon fanm wi. Fò m ta ba l yon zonbi. Ay bagay konsa li ye frè, youn mete w atè, ou met youn anlè. TMP pa ka atè. Oh! Sa va byen? Non, sa va, sa va byen. Jeff, zanmi m. Sa k ap fèt? Anfòm, chita la. E pa konn vin la deja? Chè, la se tankou lakay mwen ye. Lè m bezwen vin enjoy mwen menm, se la m vini. Monchè, li pa diferan pou mwen non. Pa sanble nan lè m konn vini, se pa nan lè sa m vini. Sa w regle nou avèk filo a? Monchè, pou byen di w menn, aprè filo a menn, nèg t al fè administrasyon menn. Espesyalize nou an kontabilite. Bon gen bodyguard menn, sa w regle menn, bagay yo bèl nan men w. Pa vrèman non, mwen se DRH, kote m ap travay nan antrepriz lan, yo ban m sekirite, m oblije pran l, e pa sa m ta vle non. Se byen menn, sa pwouve m ke mosye an fè anpil pwogrè. Pito l priye Bondye m pa janm kontre ansanm avè l paske m ap gen anpil pwoblèm ansanm avè l vre. E sa fè m gen rezon wi lè m ap fè zen ansanm avè l wi paske nan tout sans misye bay pwoblèm. M santi m rete la twòp. M santi m raz. Mwen santi li gen yon pwoblèm. Depi talè mwen l ap pale pou kont li, toumante kò l. Sa w panse si m ta pwoche de li, m ta mande l sa l genyen? Oken pwoblèm. M ka fè sa? Non, oken pwoblèm. Ban m kèlke minit. M la m ap enjoy mwen. Mèsi. M ap tann ou. Je viens. Yeah, pa gen pwoblèm. Hello, copine. Ça va? Ou peux vous asseoir? Merci. Eskize m, m ap sove trè lontan. Ou wè kijan toumante, w ap pale pou kont ou. Sa k pase? Gen pwoblèm? M ka ede w? M pa gen pwoblèm. Soyez sage, mettez-vous à l'aise. Nou kapab. Chérie, please, soyez sage, ou mèt pale avè m. Si w gen pwoblèm, mwen di m. Ah, m di w m pa gen anyen. Chérie, je peux offrir un verre? Ou ka pran vè ansanm avè m, silvouplè? Sa p ap deranje w twòp? Bon. Konsa, m panse strès la ka ale, si w strese. Oh! Sa k gen la? Sa k pase la? Eskize, eskize, sa k gen? Christia Joanne se de sè k abite ansanm. Yo t ap viv vye lanmou makonnen. Yon jou Christie kwaze yon jèn gason, li santi kè l bat pou li.